n ap gade la, li rele Flory. Li se yon jèn demwazèl ki leve san papa. Depi li fèt, li jwenn manman l nan lamizè. Se manman l ki te oblije jwe de wòl pou l te ka konble Flory. Wòl manman, wòl papa. Flory te arive tèmine etid klasik li, men li pa t gen ase mwayen pou l te ka al nan inivèsite. Men tout rèv li, se te pou l al nan inivèsite. Pafwa, manman an konn ap pale l de papa l, li fè kòmsi l pa anvi konn papa l. Pakont, li te toujou anvi konn papa l. Ann suiv kijan lavi Flory pral pase. Bon, men ti ji a, madanm. Mèsi. Mèsi anpil. Li byen bon. Alò, se yon ti ji prefere mwen. Wi, mwen renmen l anpil. Li bon, li bon. Mwen byen kontan, byen kontan fason ou resevwa m nan. Paske. Ou konnen nan lavi a fò toujou gen padonab. Wi. Wi, paske lè yon moun padone, li toujou bon. Wi, m konprann, se emosyon ki koz ou te reyaji konsa. Wi. M konprann. M konprann. Men kanmenm, n ap fè tout efò pou ke nou ka voye ti pitit la nan inivèsite a. Ok. Epi, m kwè ke petèt l ap, o fiti, l ap bon pou li kanmenm. Wi, l ap bon pou nou. L ap bon pou nou paske ou konnen, timoun se byen malere. Lè ti pitit la fini inivèsite, li pa travay pou nou, paske nou, n ap vin granmoun. Wi, egzakteman. Kounye a se timoun nan demen k pral vin itil nou. Se sa. Paske li pwofite anpil. Wi, bon, imajine, yon timoun bon, 18 an. Wi, 18 an, li gentan tèmine etid li. Li gentan fè tout bagay nèt. Wi. Se sa, se sa. Wi. Ok, m byen kontan. Apre sa, tout fanmi yo byen? Bon, tout fanmi te byen, pa gen baz. Ok. M wè w gen yon jèn jan. Wi. Manman m te mouri. Depi lè l te bebe. Lontan, enben. Ou konnen timoun yo se byen malere yo ye. An nou travay pou yo. Se sa, se sa. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bon, m p ap rete non. Enben, ok, dakò. M p ap rete, m tou ale yon fwa. Enben, ok. Enben, m ap tann ou. Enben, ok, dakò. Alò, m byen kontan. M byen kontan, enben, mwen wè ou, epi nou fin planifye. Dayè, ou deja konnen, epi tout bagay aranje. Ou pa fè yon ti kondi? Enben, ok. Pa gen pwoblèm, non. Dakò. Ok, dakò. Yon ti kondi. Ouy, m fatige. M depoze m ale a la m fè ti chita. Oh, Marie-Yolène. Antre non, manmi. Kòman w ye? M anfòm, wi. Kòman w ye, piti? Vin chita, vin chita, vin chita. Ay, ay, ay. Nou pa wè menm, non? Non. Gen kèk jou nou pa wè madanm. Bon, avè m pase lakay ou wi, Flory di m ou pa la. Nan lari sèlman w rete? Non pitit, m pa rete nan lari sèlman, m la, m la, ou konnen kijan bagay yo ye pitit. Sa k pase menm? Sa k pase? M la, m ap gade, m ap mache pitit, ou konnen. E ki mirak ou pase la? Bon, èske mwen pase la? M pa wè w, m pa wè w, se paske m pa wè w m di jodi a m pa ka pase, m pa ka pa wè w, se paske ou konnen. Gen zen. Sa w gen kè w kontan konsa? Ah pitit, gen zen pou ou, bon konnen pitit, fò m ba w zen. Oh pitit, m prale kay Frédéric. Frédéric? Wi. Ki Frédéric sa? Papa pitit mwen. Papa pitit, papa Flore ou di m wi. Oh, oh. Ah non. Pou jan m konnen Frédéric kriminèl epi w di m m pral kay Frédéric. Non chéri, li reponn mwen, li aksepte kounya chéri li reprann aktivite li kapab okipe pitit li. Ou kwè nan sa w di a? Wi, wi, li reponn, li di m l ap ede m paske w konnen Flory tèmine etid li pitit. Mwen sèl, m oblije chèche wè papa l pou l ede m peye inivèsite a. Ou chèche wè papa l. Kòman w chèche wè papa l la? M chèche wè papa l, paske mwen sèl pitit k ap degaje m nan lari avèk Flory kounye a. M oblije chèche wè papa l. Ban m di w yon ti bagay, pandan 18 tan sa, kote papa Flory te ye? M konnen depi 18 tan se ou menm k ap fè tout bagay pou Flory. Oblije pitit ou konnen. Fò m oblije chèche l pou y ede m, paske m al kote l di pitit, li aksepte wi, li pran responsablite l. Si se te vre, m t ap byen kontan. Wi, se vre, paske fason li pale ansanm avè m, pitit, ou konnen, nou pale byen, li pale avè m, l ap reprann aktivite l pou l ede m peye inivèsite a, pitit. M t ap kontan sa. Ah, pitit, ah. Si se vre. Wi, se vre, bon, si m di w. Ou kwè nan Frédéric? Wi, wi, si m di w pitit, se pa sa w panse a non, se pa sa w panse a non, si m di w. Men w pa fè l. Non, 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 nou selebre. Paske li aksepte pou y okipe Flory, nou selebre. Se pa sa w panse a m di w non. M ta swete sa. Nou bwè yon ti ji ansanm. Ji menm? Wi cheri, nou bwè yon ti ji ansanm, nou pale. Tout bagay sa? Non, nou pa fè anyen, sèlman ti ji a nou bwè. M pa konnen si ka gen yon lòt bagay anplis, men nou bwè yon ti ji ansanm. Ebyen ok. M kontan pou ou wi. Paske lontan sa w ap soufri ak pitit la. Wi, paske Flory, ou konnen pitit fi. M poko di Flory sa non pitit. Men m konnen, mwen pou mwen menm kè m kontan. Paske se mwen sèl k ap goumen. M oblije, paske w konnen se bon zanmi m ou ye, m pa ka pa di w sa, m te pase di w sa pitit, paske m pa ka kenbe bagay la pou kont mwen, hein, ou konprann? Antoulèka, kòm mwen kontan, pou mwen m kontan, si m di Flory sa, m p ap di sa kounya, men si m di sa, m kontan. Non, ou poko bezwen di Flory sa, pa di Flory sa kounya. Rezon, paske depi lè Flory fèt ou pa t janm di l kiyès ki papa l. Si w al di l sa kounya m panse pral gen pwoblèm antre nou. Non, m p ap di Flory sa, cheri. M p ap di Flory sa, m ap kenbe sa, se ou konnen m di w sa, men m p ap di Flory sa. Antoulèka, m p ap rete non, cheri. M tou ale, se pase m te pase di w. Ebyen ok, madanm. M ap vin kote w pou nou pale plis. Dakò, cheri, m ap tann ou. Dakò. Ok. Mèsi anpil wi pou ti pale a. Pa gen pwoblèm, madanm. Dakò, cheri. Ey, bon zanmi mwen. Sa pa pase la. Sa fò m al kote l la pou nou fin aranje bagay yo pou m konnen kisa Frédéric ap fè. Kòm Kenny ap vini la, m pral rekonèt li. Oh, man. Cheri, kòman w ye? M anfòm. Maten ou soti sou jaden sa epi m wè w vini ak yon souriyan, hein? Non, m konnen w t ap dòmi. M pa te di w anyen. E kisa w gen kè w kontan konsa? Kè m kontan. Pero kisa w genyen? Ah, pitit fi m, kè m kontan. Gen bon nouvèl. Enben oke, kilè w ap ban m nouvèl yo? Talè, n ap pale. M fon ti fatige. M al fon ti kouche. Apre sa, lè m leve, n ap pale. Dakò cheri? Ebyen oke manmi. Byen, m wè lè kè l kontan. Oh, kè m kontan. Non, m anvi konn nouvèl sa, papa. Mezanmi, talè a Marie-Yolène vin la, li fè kè m kase wi, lè m wè l site non Frédéric sa. Pou jan m konnen Frédéric se yon moun ki mal, mesye sa tèlman kriminèl, epi pou l di m konsa Frédéric chanje, m pa kwè l, m pa kwè nan bagay sa. Fò m al kote l pou m pale ansanm avè l pou m di l pou l pa fè Frédéric twòp konfyans paske Frédéric pa yon bon moun menm. Fò m al kote l. M pa gen anyen m ap fè la, ban m tou ale. Ah, Fleury! Ma! Fleury! Fleury! Kisa? Fleury! Sa w gen la, manman? Ah, Fleury! Sa w gen? Ah! Sa w gen, manman? Fleury! Sa w gen? Pa byen, pa byen. Kisa, kisa w gen? Rele. Manman! Manman! Sa w gen, manman? Manman! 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 Sa ye! Manman! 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 Manmi cheri! Bon! Men Fleury wi man! Manmi! Reveye w manman! Reveye w manmi! Manman! Manmi, kisa k papa sa? Ou te kwè se ou ki leve m manmi? Manmi! Manman! Manman! Telefòn! Alo? Wi cheri, kòman w ye? Sa w genyen Flory? Kisa w genyen? Ebyen ok, mwen nan wout m ap vini, m ap vini kounya. Sa w genyen? Mezanmi, mezanmi sa m pral fè? Jezi, papa Bondye. Woy manman! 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 Jezi! Woy! Flo! Woy! Flo! Cheri a! Manman! Flory, sa w genyen? Manman! Manman! Flory! Manman! Manmi? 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 Mezanmi! Oh Jezi, m lage! Manmi? Manmi? Kote Tati? Flo, di m sa w genyen. Sa w genyen? Oh Jezi, Jezi, vwazin nan bon moun. Oh, sa w genyen? Kisa vwazin nan genyen? Flo? Sa w genyen, Flo? Oh, sa vwazin nan gen? Sa w genyen, Flo? Sa w genyen? M pa konnen, la m vini m jwenn l ap kriye. Sa w genyen, Flo? Kote l vini? Sa vwazin nan gen, mezanmi, sa vwazin nan gen? Sa w Bondye. Manmi? Manmi? Flory, sa w genyen? Kisa k gen la? M vin la, m jwenn l ap kriye, m pa ka konn kisa. Kisa w genyen, Flory? Rele anbilans bay la, li pa pale. Yolène, yo, sa w genyen? Kisa w genyen? Yo leve nou. Kisa w genyen, Flory? Talè l sot lakay la ansanm avè m, l ap pale ansanm avè m wi. M pa konnen, Tati rele anbilans. Jezi, sa m pral fè? Sa m pral fè? Woy, kounye a m lage tankou son ti chen nan lari a. San manman m, san papa. Oh, Jezi. Anmwey! Anmwey! Pitit, ou konnen lavi se konsa. Ou di m te dwe pou m nan pòt la. Ann al gade pou wè. Wi. Wi. Bonswa. Bonswa. Kijan m ka ede nou? Vrèman, m kapab. Avan nou rive pi lwen, vrèman. Se kiyès ou ye? Mwen se enspektè Fénis. E ou menm? Mwen menm se doktè Luckner. E poukisa nou vini la? Alò, daprè egzaminasyon nou fè nan lopital la, nou wè mò a se pa yon mò pwazon, moun nan se pa yon mò pwazon li mouri. Tati? Ou konn yon bagay? Èske Tati konn manje nan men moun? Èske Tati konn manje deyò? Tann mwen, èske nou si de sa nou di a oubyen? Alò, alò se sa. Se sa. Pa pwazon moun nan mouri. Bon, m pa fin tèlman konprann ni m pa tèlman fin dakò avèk sa nou di a paske manmi pa konn manje nan men moun e manmi pa t manje avan l te soti. Bon, alò se sa. Èske l pa, èske l pa, èske l pa manje nan kay la? Non, li pa t manje nan kay la jodi a. Li pa t manje anvan l soti? Non, e li pa konn manje nan men moun. Tati, èske w ka ban m yon ti esplikasyon de sa? Tati, wi. Ale non. Hein? Mezanmi. Wi. Ebyen dakò, mèsi. Antouka, bon, li mouri bò pwazon. Li mouri bò pwazon, sa poko, sa pa, sa pa rete, sa p ap rete la, sa ap nan men lajistis. Devale, Yolène, devale. Paske si l pa manje la, si l pa manje la, jis sa rive l mouri pa mò pwazon, se yon kote l manje ki fè l mouri. Men kisa w konnen? Mèsi wi, mèsi bokou. Dakò. Dakò. A la pwochèn. Men kisa w konnen? Kisa w konnen de sa? Di m, di m kòman Tati fè mouri. Èske Tati konn manje lè li Tati? Pale, w pale l twòp, li pa t tande. Gen zen. Sa w gen kè w kontan konsa? Ah, pitit, gen zen pou ou, bon konnen pitit, fò m ba w zen. Pitit, m prale kay Frédéric. Frédéric. Wi. Ki Frédéric sa? Papa pitit mwen. Papa pitit, papa Flori ou di m wi. Oh, oh. Ah non. Pou jan m konnen Frédéric kriminèl epi w di m m al kay Frédéric. Si m di w. Ou kwè nan Frédéric? Wi, wi, si m di w pitit, e pa sa w panse a non, e pa sa w panse a non, si m di w. Men w pa fè l. Non, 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 nou selebre. Paske li asèpte pou y okipe Flori, nou selebre. E pa sa w panse a m di w non. M ta swete sa. Nou bwè yon ti ji ansanm. Ji menm? Wi cheri, nou bwè yon ti ji ansanm, nou pale. Non, nou pa fè anyen, sèlman ti ji a nou bwè. M pa konnen si ka gen yon lòt bagay anplis, men nou bwè yon ti ji ansanm. Pou nou bagay ankò, pou nou bagay. Tati! Di m èske pou nou bagay? Hein? Flory, ban m di w yon bagay. Se pa paske manman w mouri a pou w panse lavi fini non. Lavi pa fini, lavi kontinye. Lavi fini pou mwen. Imajine w, m pa gen manman m, m pa gen papa m. M lage tankou se yon chen ki san mèt wi nan lari a. Flory, se pa sèl ou menm ki konsa, oke? Wi. An pasan, ban m tou di w yon bagay. Mwen vle pou w al viv avè m. Poukisa? Ya, pou al viv avè m lakay mwen. Kòman pou m al viv avè w la? Kote w soti avèk koze sa Kenny? Ou se yon timoun ou ye wi, lakay paran w ou ye wi. Paran k ap peye kay pou ou. Sa w ap di konsa, sa pa konte? Non, retire, retire koze sa nan lespri w menm. Afè pou m al viv avè w la, ou mèt tou retire l. M ap degaje m, m ap peye kay sa. Ou mèt tou retire bagay pou m al viv avè w la Kenny. Sa, m pa, m pa, m pa ladan l. Ok Flory. Se kounye a m wè ou pa t zanmi m vre ou. E pa paske m pa zanmi w, se pa paske m pa zanmi w cheri. Ou pa t zanmi m. Ya, non, se pa paske m pa zanmi w. Ke m zanmi w. M pa ta renmen mal pou ou, Flory. Sa w ap fè la? Ou pa gen okenn moun la, ou pa gen okenn moun ki pou ede w. Sa m manje a, w a manje l tou. Ken, silvouplè, silvouplè ou mèt retire w ansanm avèk koze sa la. E pa paske m pa zanmi w, e pa paske m pa t ka pran èd ou an. L ap itil mwen se vre, men rete la a, l ap on ti jan pi byen pou mwen tan pou m al viv sou responsabilite. L ap on ti jan pi byen pou rete la poukont ou, pa gen okenn moun. Rete la poukont ou. Wi, Ken, please. L ap on ti jan. Ann al avè m, Flory, w ap alèz. Ou pa ka ret la poukont ou, kisa w ap fè, ou se on timoun, Flory. Ken, Silvouplè, silvouplè. Ok, mèsi pou malonèt la. E pa malonèt, cheri a. Oh, medam, kòman nou ye? Bonswa, mwen Tati, chita non. Kenna vwala. Wi, la l te dòmi avè m yè swa. Kòman w ye menm pitit mwen? Mwen la, Tati, ou konnen bagay yo. Pa dekouraje non. M oblije. Menm mwen menm tou, lanmò a choke m. Ou konnen, Yolèn se pi bon zanmi m te genyen. Sa fè m mal tou. Men, se lavi. Men wi, se lavi. Ok. M oblije pran l konsa. M kontan wi, ou te dòmi avè l la pou mwen. Ok. Flory, m bezwen w pou nou pale. Sa ankò, Tati? Konsène de kisa? Etan done ke manman w se bon zanmi m li te ye. Wi. Manman w mouri. M ap konseye w al viv ansanm avè m. Al viv avè w, Tati? Ki kote? Men gen yon lòt bagay wi. Kisa li ye? Andeyò nou pral viv wi pitit mwen. Kòman andeyò a Tati? Nou pral viv andeyò, m panse l ap mye pou nou. Ah Tati, andeyò a non. Paske fò m, paske fò m ale nan inivèsite. Tout rèv mwen se te sa pou mwen m tèmine etid mwen pou m ale nan inivèsite Tati. Al viv andeyò li p ap bon. M ap al viv ansanm avèk Kenny, m pral. Non non. Tati, m pral viv avèk Kenny, m ap pral eseye chèche travay kanmenm, m ap peye inivèsite. S on timoun ou ye wi Flory. Wi Tati, m timoun se vre men. Mwen konnen byen fòk ou al nan inivèsite an, men manman w pa ka fè tout bagay sa yo pou kont ou. On timoun ou ye apèn ou gen 18 an epi ou di ou pral chèche travay, ki travay ou pral jwenn pitit mwen? M ap jwenn epi Kenny tou ap ede m. Non, m twouve nou twò jèn pou nou viv ansanm. Kisa, ki bon konsèy Ken pral ba ou? Eskize wi si m di sa. Ki bon konsèy ou panse Ken ap ba ou? M ka ban mwen kanmenm. Pa bezwen di sa Tati ok. Dayè mwen gen yon ti sè m ki sou responsablite m tou sa pa anyen si Flory lakay mwen ok. Ou di sa pa anyen? Non sa pa anyen. Ou konnen ke m renmen Flory anpil m pa ta renmen l tonbe nenpòt kote pou l ap soufri. M konn sa ok dayè Flory se zanmi m m pap janm al fè l mal ok. M swete sa. Mwen kwè Tati, mwen kwè. Ebyen Flory m ap toujou la pou ou. Wi. M ap toujou pase wè w pou m wè kòman bagay yo ye. Wi, epi m ap rele w tou Tati. Ebyen ok Ken, m dakò l ale ansanm avè w men m pa fin ba ou l nèt non. Nenpòt sa l ta gen m ap vin chèche. Fè w konfyans? Ebyen ok m swete sa. Wi Tati. Ebyen Flory m ap toujou pase wè w tande manmi m ale. Ebyen ok ta. Dakò. Bon kouraj ou pa dekouraje non. Wi ta. Dakò. Dakò cheri. Ann al pran bagay yo Flory pou n ale. Ebyen ok an tou ale donk.